Bon, mwen m panse ke ou kouvri yon pakèt pwen enpòtan nan dosye Jean Gilles Capital la. E tankou ou di, Jean Gilles Capital se yon club investment, e kote ke CEO a, avan ke nou menm nou te kòmanse pale de Jean Gilles Capital, si e ki vin nan show a, e m kwè dènye moun ke nou resevwa nan show a, ki gen rapò avèk Jean Gilles Capital, se te yon Italyen ki te vin la, ki te vin pale de sa Jean Gilles Capital. E nou menm, antanke yon platfòm ke Jean Gilles Capital itilize pou pwomote Jean Gilles Capital, nou menm nou pwomote Jean Gilles Capital. Mwen menm, m se youn nan moun ki envesti kòb nan Jean Gilles Capital e mwen konnen tout step yo pa rapò a enfòmasyon ke CEO a pataje avè m kòman pou mwen set up app, kòman pou mwen menm pou mwen kontwole investment mwen. Moun ki rele m, ki kontakte mwen, mwen ede yo konvenableman, e answit pou yo menm pou yo konn kisa pou yo fè, kòman yo ka envesti. E lè yo envesti kòb yo, yo egzakteman resevwa yon email de Jean Gilles Capital. Lè w fè investment lan, otomatikman ou jwenn yon email de ki sòti de konpayi ki se Jean Gilles Capital, ki di men konbyen kòb ou envesti, e answit men a ki pousantaj ke w envesti kòb sa, e men konbyen kòb ou dwe fè nan nonb de tan e investment ke w fè a. E sa yo se tout prèv ke w gen nan men w, petèt dans le futur ou kapab itilize yo pou kapab defann tèt ou. Now, e tankou jan e nou di, nou Jean Gilles Capital, nou rete kwè ke Jean Gilles Capital ofis li still ouvè. Jean Gilles Capital still gen anplwaye k ap travay, e CEO a pa yon segonn ke li janm di w ke Jean Gilles Capital fèmen. Ok? E sa ke nou menm nou enbi de li menm, se ke nou konnen Jean Gilles Capital gen yon delay nan payroll ke yo dwe fè, sitou nan moun ki withdraw kòb apati de oktòb, novanm e desanm. Nou p ap di janvye, paske yon moun ki envesti kòb, ki withdraw yon kòb, li konn, lè otomatikman ou withdraw kòb lan, sistèm lan voye di w men konbyen tan l ap pran pou ke ou menm ou resevwa kòb lan. Ok, so now, si ou menm ou resevwa email, ou te withdraw kòb ou, e konpayi an li menm li voye yon email ki di ke men konbyen tan, ou poko resevwa kòb ou, ou gen dwa w pou fè follow up, ou ka rele konpayi an. E mwen menm, antanke yon moun, mwen menm se yon moun, se sa ke menm, se yon moun, se wi ak non, m gen mo donè, e se sa k fè m gason. M pa moun ki pran plezi nan blofe moun, m pa yon foulay. Dabò, mwen menm, m konn fè defisi avèk tan m, avèk pwòch mwen, jis pou m kenbe entegrite m. Se konsa m fonksyone. Paske lajan pa ka fè m mache. E moun sèlman ki ka di yon tenten de mwen, se moun, 1, ki pa konnen m, 2, yon moun k ap regle yon bagay pèsonèl a mwen. E pa gen okenn moun whatsoever ki janm get close to me pou yo ka gen yon malpwòpwete yo ka di de mwen. E pa gen okenn moun ki konnen m vre ki gen anyen mal yo ka di de mwen. Paske mwen menm, m gon fason ke mwen fonksyone, m gon fason ke m respekte moun, m gon fason ke mwen menm kreye tan pou moun, e m gen yon fason ke mwen kreye tan pou moun nan yon fason ke m gon enterè nan sa k ap fèt la. Pandansetan, m pa gen enterè. E m fè la nan tout sans, menm moun k ap fè fèt, m konn ap kolekte kòb adwat agoch, m ap voye 4, 5, 6, 7 mil dola bay pwomotè. Pandansetan m pa bezwen, m pa gen yon goud ke pwomotè a gen pou l ban mwen. Se tou senpleman, mwen menm m se yon moun lè ke mwen anbake nan yon bagay, mwen bay 100 pou 100 mwen menm. Si m pa la, m pa la. Men depi m aksepte, mwen menm mwen bay 100 pou 100 de mwen menm. Sa se konsa mwen menm mwen ye. So now, mwen menm, yon ti konsèy ke mwen vle voye bay kèk moun ki envesti nan Jean Gilles Capital. Si yon moun ou te envesti kòb ou nan Jean Gilles Capital, ok, ou konnen trè byen ou poko rive nan dat matirite. Men pa kont, akoz de tibilans ki gen deyò a, ou gen tout enkyetid, ou vle request lajan w. Si w al gade nan app lan, w ap wè ke l make active deposit, kote ke li di w men konbyen kòb ke w genyen nan sistèm lan k ap travay. E li di w active deposit lan, kisa yo di w? Li di w li lock. Now, si l lock, ou bezwen retire kòb lan paske pa rapò a tibilans ki gen nan lari an, w ap kontakte konpayi an pou sa. Ok? E answit, sensèman, m panse ke lè w met tèt ou nan pozisyon sa, ou pa ede tèt ou. Ok? Paske ann fon lojik, si moun ki gen kòb ki gen kòb yo ki mati, Moun sa yo, yo espere ke yo pral ba yo kòb lan apati de mwa fevriye. Men ki sans li fè ou menm si w gen kòb ou pral matire nan 4 mwa, nan 5 mwa, epi w di bon m bezwen retire kòb mwen paske ou tande yon bagay nan lari an. Èske ou panse ke retire kòb lan sa pral fè ke ou menm ou pral jwenn li avan lòt moun yo oubyen sa pral pote yon bagay espesyal a ou menm? Pou mwen menm, m pa twouve ke se yon bòn ide. Paske sa, m te ka fè menm bagay lan, m te ka paranòy tou mwen menm, epi menm kote an la, e kòb ke m genyen k ap travay nan sistèm lan, still, m te ka just pare pou m request li. Men bon sans mwen pa pèmèt ke mwen menm pou m wè l, paske m gentan konnen ke se kòmsi se yon bato ki pral, ki vle fè nofraj, epi ou menm ou pran yon rach. Oubyen w plonje. Oubyen se swa w plonje nan dlo an, oubyen w pran yon rach, w ap frape nan mitan bato an, epi pou w bay plis dlo aksè pou w antre nan bato an. Oubyen w plonje nan dlo a. Oubyen w plonje nan dlo a. Ok, why? Paske ou vin paranòy, ou vin, paske gen yon bagay k ap fè w tole nan lari an. E moun sa yo tou, se moun sa yo tou ki gen difikilte pou yo konprann sa lari.